pa, gade, e mwen menm mwen deklare o non de Jezi, depi se jèn gason ki, gade, ki priyorize edikasyon, ki priyorize prezans Bondye, ou pa gen okenn limena k ap antre nan vi w. Se pou Bondye ba w yon moun ki a la hauteur, yon moun swanye, yon moun trè edike. Yes. Depi se jèn fi k anndan legliz, se pou Bondye gade, se pou moun pa w la, pou Bondye mete. Mwen menm, m tèlman renmen nèg edike, nèg ki konn pale, m renmen nèg ki suave, ki rezève. Kote m ta ka renmen yon Dexter? Tout tan m toujou di tèt mwen sa, Dexter se dènye bagay pou m ta renmen avè. Pou wè nèg la pase yon kote, tou, e blo blo, sa k gen la ba? Mwen menm, non cheri. Kòmsi ti pitit mwen an, lè nou, lè m vin genyen l la, pou m ap desann, pou m pa ka di va trouver papi, pou papi moutre w fè devwa. Non, pa gen bagay konsa. Men e pa sa n ap chèche non. E sèks la nou wè. Nou pa bay sa ki rele respè. Nou bay sa ki rele karaktè. Sèks nou wè. Nou vle fè sèks. Fè sèks. Sèks ap fini, l ap fini. Sèks ap fini. Lè w fin fè sèks la, anyen. Men lè w pran yon nèg ki ka konsolide avè w, yon nèg ki kapab mete w sou yon pyedestal, yon nèg ki ka fè fyète w, se yon bagay ki bèl wi. Lè madan marye w chita, mari w avèk yon bib sou chè a, l ap fè lekti de la parole de Dieu. Ha! Lè madan marye w chita, mari w ap preche, li di kite m salye madanm mwen ki nan sal la, n ap mande madanm mwen kapab kanpe, ke legliz kapab kole pla men pou aklame prezans Bondye nan lavi fanm sa a, paske dèyè chak gran òm gen yon bèl fanm, e fanm sa a se yon fanm de priyè. Oh Jezi! Ki pi bèl fyète k gen nan sa? Lè mari w rive yon kote pou y ap pale de li, pou y ap di wè òm sa a, gade fwaye sa a, ou santi prezans Bondye nan lavi moun yo, pa gen pi bèl bagay ke sa. Mwen m pap janm al ranmase ankenn nèg deyò. Jamè. Moun pa m nan l ap soti lakay Bondye, m se moun Bondye. Lakay Bondye pa manke.